ki ka fè sa w ap fè avè m nan, ann ale. M fè sa, m fè sa m ap fè avè w lan. Vwala, kounya, ou kòmanse nève m la. M fè sa m ap fè avè w lan. Ann ale, cheri. Sa m gen m fè avè w. Devan. M ka devan. M di w pa manyen. M di w m pa rekonèt ou. Depi jodi a la m di w m pa rekonèt ou. Silvouplè mwen, m pa rekonèt ou. Mwen pa rekonèt ou. Depi jodi a bliye vizaj mwen, m di w sa. Epi tou, ban m distans mwen. M pa menm konnen si w pa gen ti afè w sou ou la menm. Ban m distans mwen, oke. Men sa pa vin nan ide men, sa pa vin nan, sa pa vin nan may mwen monchè. Ou panse si sa te vin nan may mwen, mwen ta toujou nan jere sa men. Mwen m ta pral nan chita kouvri kou nèg la men. Yo sa pa te konsa menm, paske lè Baz vini menm li pral poze m kesyon menm. May mwen trè fistre la, li panse m te pran bagay la a la lejè wi baz. Serye wi baz. Mwen menm sa m tout rèv mwen la e pa Renalde ap fize rap vre. Yo gen misyon baz. Misyon ra fon, fò n pran l oserye epi nèg sa yo ki vin fè kaka nan blòk lan menm, fò n fè nèg yo manje kaka yo tankou papa. M ap antre, m ap parèt nan blòk la. Wè jan moun ap kite zòn nan, m ap parèt anlè a, m ap fize rap klè. E Chabi fè kaka, m ap fouti bat. Se bagay nou ye menm pou moun m pap mouri non papa. Yo, wè sa m di w lan? Men kisa k ap pase a? M konnen, m konnen gen konplo wi. M konnen n ap fè konplo wi. Men m kache, m pap kache di nou sa. Wè nou de sa, si se nou ki te boutèy, tonnè boule m pa t ap janm mache a sapat nan pye m. Pye atè m t ap mache. Tèlman m montre nou m pa pè nou. Toutè m ye, toutè m ye, enben m dwe tande. Mele mouda w men nèg la toutè men, nèg la fè toutè nan mouda l men, sa bay nèg la gil pou ou men. M dwe tande. Wè ti konminezon sa m pa pè yo. Ki kaka misye ap. M pa pè yo. Dayè nou konnen m deja m pa pè yo. Ki kaka w ap vin di la men. Ok. Epi pandan m ap pale a m ap di nou sa. E pandan m ap pale a m ap tou di nou sa. Yo pandan m ap tou di nou sa. Wè avan demwazèl la kite lakay la, wè aktyèlman l al lakay la. Menm la, fon kout fil, fon kout fil fon nèg al kill li. M pa konn manzè anlè a. Ou wè manzè pap deplase sanm pa jwenn pyès li yo, ok. M pa konn manzè anlè a menn. Yeah, ou konnen l la enben, m kwaze avè w anlè a. M kwaze avè w anlè a. M ap pale la, m sispèk yon moun dèyè m nan. M kwaze. Paske jan de moun sa yo pa janm bon moun. Oh lavi! Ou pa rekonèt mwen? M pa konnen w, m pa rekonèt ou. Pa touche w. M pa rekonèt ou, ki ran sosyal ou pa konnen w non. M pa konnen w. Ou menm ou ka petèt ou sonje ou konnen m men mwen menm m pa konnen w non mwen menm. M pa konnen w, m pa konn jan de moun sa yo. Ayisyen je chen. Ou fè m wont. Oh! Ou fè m wont, franchman ou fè m wont. Ou fè m wont. Pou jan m ap defann, m ap pale byen de ou, m ap di w gen bon mennaj, mennaj mwen machin, epi sesi, epi poutan gad, se sa ou remèt mwen jodi an la, ou nan trete, ou nan manje, ou nan manje nan men moun, ki jan de gason ou ye, ki jan de gason ou ye, ou nan manje kay moun. Nan ki bagay ou te ka al rakonte zanmi ou gen mennaj, ki gen bèl machin, ki gen bèl kay. Djòl kalalou ye, se pa kou. Detay! Pwente la, e ou menm ki pi sou moun, ou k premye atake, ou k premye al pran l. Pa vre? E ou k premye al pran l. E se ou k ap bay pyès yo papa. Manzè p ap kite lakay la pou pa bay yo non menn. E tonnè kraze m jire sou vi m menn. Ke aryè granpè m vini l kase kou m bòdè. M ap tiye nou tout grenn pa grenn. Madan marye w menn. Madan marye m? E bon gen pou konnen wi. Poukisa w pale menm? Se yon erè m ap tann li fè la m pete l la. Se la pou fè yon pakèt sèl. Bon e mwen. Ou mò deja e mwen ki pa chwazi fè l. Ap fè ti game ba yo, baz, ti riz ou yo twò piti pou mwen tande papa. E m pa sanba anba lanmè men m konn gouyad tout ti pwason ap fè ti konminezon. Yo! Wè si w pa konn sa k ap jere la menm. Ey, ban m di, depi lè, wè, ban m di w yon bagay brother. Wè, ban m di w, Naldo, m konnen w trè byen w konnen m. Ap vin dèyè m vin pou m al bwè wonm, pou m al bwè byè. Yo, shit brother, ou pa janm te gade w. E lè w ap pale ansanm avèk misye an tou menn. Yo! Gade misye menn, yo, manmay mwen wi frè, nou piti. Nou piti. Wè nan konplo a, e nou k tonbe ladan, e mwen k pa chwazi pyeje nou wi. Men nou nan pyèj lan, e nan danl deja wi. Pran pòz mafya ki bon, m fè lekòl ou deja, men m baw nòt deja. Christina, M pa konn ki kote m ka pase pou al chèche Raph non bro paske m vin lakay li m pa wè l, li pa vin lakay mwen. Chak fwa m vin lakay li m pa jwenn li. Antouka, m ap tann li kounya paske tifi sa tèlman mache m p ap ka chita la ankò. Pwisan papa, enèji m pwisan anpil wi frè. Enèji m pwisan anpil wi menn. Yo, brother, banm di w, wè enèji m menn. E wè enèji m brother. Menm absans mwen gen pou toumante w. Kaka w ap fè. Kaka w ap fè. Kaka w ap fè. Yo, m ta fiziye misye wi, man. Poze li. Bon mouton an va kraze kò l ankò. Poze li. Chabi panse son bagay li ye. Wè sa m di w lan, man. Chabi panse son afè li ye. Konsa ti djòl bwate a sou men l. Bwè sa pa sou men l. Fè mele mouda misye sou men l, man. Bagay la konplike. Nèg la sou men l, li sou men l, man. Bagay yo konplike, man. Shit. Tonnè, wè, tonnè boule m. M ap fiziye Rafou, frè. Wè m pa fiziye Rafou? M pa wè sa k pou fè m pa fiziye l ankò. Ebyen l enpòtan wi men ann ale nou ka tou ale wi ann ale ann al fizye l ann al fizye l. Poze nou. E pa sèlman pale nan djòl non men e met pye w atè ann ale ann al fizye l ann ale ann al fizye l. Mache, mache. Madanm mwen Ann al fizye l. Madanm ou ba w lòd pou fizye l. Kòman madanm, talè, talè, talè mesye, talè, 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 talè. Yo. Yo, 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 yo. Kòman madanm bay lòd lan menn? Sa vle di tout bagay, tout shit sa yo w ap regle la mèt la, e pou fucking fanm menn. Ah, kounya restavèk mwen ye, Erika. Restavèk. An kounya la, sa ka rive machin k ap lave nan lari an tou? Ou te konn nan lave machin tou, pou te manje. Ou te ka te konn nan lave machin. Gade eta l, li sanble ak ti kokorat nan lari yo, gade l. M wont wi franchman, ou fè m wont. Mwen m deside wi. M panse w te moun wi. Franchman m panse. Ou menm tou m panse w te moun. M panse w te moun. Mwen, e jodi a la m konnen ke se anba yon kokorat mwen te pran. Pou di m konsa, menm touche m pa ka touche w. Se jodi a la m konnen ke se anba yon kokorat m te pran. Jodi a la m konn sa. Jodi a la m konn sa. M pa t janm konn sa. M panse se yon moun de byen w te ye, aparans twonpe w. Mesye, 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 e pa le moman tande mesye. Moun ap mouri nan zòn nan, moun ap monte kite zòn nan mesye. Nou nan diskisyon pou bagay fanm mesye. Bon nan konplo an tou kounye a wap vin pwopoze je chèch. Sa m te konnen menn, sa w te konnen. Sa vle di ou chwazi trèt mwen si ou pa konn pou ki rezon. Shit. Yo frè. Ebyen, ou vle fè m konprann yon nèg ap parèt ansanm avèk ou, yon papye ba ou, l ap fè w siyen pou mò w, l ap fè w siyen pou kondanasyon w, enbesil ou ye ou menm. Man, yo, mwen m panse kòmsi menn kèt menn, misye ap fè jalouzi pou ou menn. Paske frè l ou ye, m panse Lady an menn yon lòt nèg li gen sou ou monchè menn. Sa w fè konsa menn? E pa frè m ou ye menn. Kounya la mesye nou antann nou pou n pase m nan kaka pa vre? Nou antann nou pou n pase m nan Menm jan w te antann ansanm avèk Naldo pou tiye Rafou an. Talè ou menm. M chita avè w, m ap pale avè w. M gen misyon pou m tiye, pou m tiye Rafou. Zara ban m yon misyon menn. Pou jodi a ou kanpe anfas mwen ou di m ou pa t janm konn sa m t ap regle menn. M chita m ap bwè kleren avè w menn. Bagay sa e bagay ki pase monchè menn. E gason ye nan ki rakonte w te ye menn. Nan ki rakonte w te ye menn. E gason ye wi menn. Se gen l pale konsa menn. Bagay sa pase l pase deja menn. Yo cool tande menn. Pa touche m papa. Sa fè m mal wi menn. M konn sa k anba men w menn. M pa zanmi w non brother. Wè sa m di w lan frè. Pa janm fè erè sa tande menn. Touche m m ap kase ponyèt ou menn. Pa zanmi w brother. Manika, wè ti kilòt tanga m te achte pou ou a? Si l lakay ou a tou al pran l mwen tande. Al pran l pou mwen. Woz la. Ti kilòt tanga woz, al pran l pou mwen tande. Wow! Lachou. Oh! Ou serye sa w di an? Kisa w vle fè? Ou serye sa w di an? Kounye a la kokorat, kokorat. Mete m sa, mete m sa. E fout mwen te ba ou, e fout mwen te ba ou. E fout mwen te ba ou. E fout mwen te manti. E fout mwen te ba ou. E kòb mwen te achte, merd. Kòb mwen te achte. Yo gen rezon di bandi e chen an, e pa de chen li ye vre mesye. E nou k chen paske e nou menm ki trèt. Yo Djapi nan sa geto a ye la menn e pa nan moman pou nal pete kout bal an. Pandan wap di nan sa geto an ye an e pou te vle pou l te tou pwofite pandan moun yo mouri an pou l te tou kill za e Rafou. An mesye. Kounya wap vin pran pòz inosan, An mesye. wap jwe inosan la. Ok Gad figi ok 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 kòm e vye chen nou ye Gad figi misye. Goumen antre nou al pete kout bal epi pandan nap pete kout bal lan epi e le moman tou pou nèg Twòp kadav. Pou nèg Tout bal tap pete pou pa pou nèg kadav. adote yo tou pa menm yo fout fanm ni tèt ou ni tèt ou. Kiyès? Bon pou nou Ou pa tap la kòm temwen non. Kiyès sa? Ou pa tap la kòm temwen non. Nou nan bif. Nou nan bif. Nou nan bif nan fè kaka. Nou nan bif. Tande, gon grenn pawòl m ap di la. Al pete kout bal. Pou si nou ye mesye, pou si nou ye. Pou si nou ye mesye. Vin chèche m pou n al wè pou n fè za, pou n ranpli misyon pou Zara pete tèt Raf. Yo gen rezon di bandi e chen an. Yo gen rezon di bandi e chen an. Yo gen rezon di bandi e chen an. Paske nou trèt. De chen ye. E nou trèt. Nou mòde an trèt. Men nou frèt. Gon grenn mo m ap di la. Kòm m tande n ap pale de pyès Rafou, tanke m ta bay pyès sa m ta pito boule tout nèt. M anfòm wi. Epi ou? M anfòm. Kòman sa pase? Mwen menm, m jis anfòm. Wow. Mwen menm? Ya. Aprè tout tan sa yo, sa k pase? Sa k pase aprè tout tan sa yo, premye fwa a vrè di nou toujou ansanm dayè, m pa t di w nou ansanm, m pa di nou ansanm because te gen yon bagay ki pase, ok, te gen yon bagay ki pase, but nou pa t janm kwaze, men sa pa vle di nou kite konsa. Oh, Pafou, depi semèn pase mwen wè ou toujou ouvri wi. Sa k pase? E konsa l ye, sa apatman l ye. Eskize m, a tande gen bri, sa k pase gen moun ki nan diskisyon? M te konn gen abite isi a. Se pa mwen k ap pale, se lòt moun yo. Sa k pase? Kouman ti figi w ye konsa? Woy, chita. Non, non, mesi m pa nan pale ansanm la. M p janm pa pale avè w dayè. M te cho wi. Sa rive la? Oh, m santi m dezole. Ala, sa k pase Elbe mouri? Pou m vini dwat ansanm avè rezon k fè ke byen ke m pa t wè w, but mwen wè gen anpil chanjman, ou toujou kenbe menm style la, ou toujou pwòp, ou toujou, a vrai dire ou vin pi laj ke jan w te ye a. Mèsi kanmenm. Ok. Rezon ki fè mwen fè w vin la a, se paske se yon rezon ki vrèman senp. Se paske an depi de tout sa ke nou pase ansanm, ti bouch pa gou ki te gen antre nou, mwen jis vle w back. Pa gen anyen babe, anyen, m santi m dezole. Elbe pa gen anyen, se moun, e mèt dezole jodi a, m te jis back. Yael, sa byen bon ye, ou pa menm konn sa m genyen menm, kounye a pou di sa. Valè bagay ou fè moun nan ta dwe konn sa w genyen. Yael, pa abandone m tanpri. Talè, kòm se kriye w kriye la. Sa w genyen? Sa k pase menm? Sa k pase? Talè. W ap di m yon bagay, di m bagay lan non. Pale, di m sa w ap di an, sa k genyen? Yo, si w fè, si w ban m manti, si se Elbe k gon pwoblèm, w ap fè Non, pa Elbe, Gaël, Elbe pa nan sa ditou. Mwen menm bagay la rive, w pa konn sa k rive. E m ap tann ou. Lè w ka pale a, w pale. E la. Wi. Mete telefòn nan nan tab. Oh, Gaël, èske w sonje m te konn ap pale w de mennaj mwen an? Mennaj mwen an. M konn ap di w m gen mennaj mwen sou. Bèl bouch ou sa. Sa l genyen? Machin lan? Wi, Gaël. Li pral kay ou a? Ey, talè, li mouri? Sa l genyen? Li pa mouri, Gaël. Mwen pa mouri ak Sa w ap fè la? Talè, Gaël, m ap di w. Ou vin di m bagay, ou rete la, ou pa janm bagay menm. Ou sonje m nan Mexico, m te di w ke li gen machin, li gen moto, li gen moun laba. Sa k pase? Gade, pale, pa ka pale konsa, se touche m. M pa ka fini. Paske si w pa pale, ale. Because pa gen moun ki pa konn fè erè. Pa bliye ke nou se lòm. E se sa ke ki te pase a, pe enpòt moun ki te nan plas mwen, yes, m ka yon ti jan etone, pe enpòt moun ki te nan plas mwen, yo ta fè, gen moun ki te ka fè l pi mal. Kòm ou ka konprann, m fè tout tan sa ansanm avè w, ou pa janm mennen m lakay ou, ou te toujou ap fè m sekrè, gen de bagay se nan lari ke m ap konnen yo, but m pa t gen le chwa. M vrèman dezole pou jan ke m te aji a, m pa t tande w, m vle w back nan vi m. Ok. So, m pran sanm, m pran tan m, m tande w e m konprann ou. Men ban m fè yon ti modifikasyon pou ou. Èske atravè story yo rakonte w oubyen swa moun nan mal eksplike w li, li fè yon erè, li di w te gen yon avyon ki fè bak. Konprann mwen non, pa sa pou m ye kounye a m ap di sa, pa sa pou m ye Gaël. Konsyans mwen repwoche mwen. Sa w genyen? Sa w genyen? Sa w te di la? E pa sa? Oubyen e pa anyen? E pa sa, li pa t janm gen machin vre. Woy, talè. Nèg ou pa t janm gen machin nan vre? Non, ou pral konnen plis Gaël. Konsyans mwen ap repwoche m, m pa ka fin eksplike w. Konsyans mwen ap repwoche m, m pa ka fin eksplike w. Kiyès ki di sa? Li pa t janm gen machin vre. Li pa t janm gen fanmi lòt bò vre. M mande l pou l ap mande. Nan geto. Nan geto nèg ou ap viv? Nan geto. Sa vle di ou fè arete l paske l ap viv nan geto? Pou ke w ap viv nan geto tou? Wi. A monchè. Ou wè nan tout sa m vrèman. Wi. M pa konn si w vle di sa tou pa rive. Wi. Gaël, konsyans mwen repwoche m. Ou serye? Pou jan m fè arete l, men. Èske se sa? Se pa manti y ap ba ou non. Non, e pa manti. Kwaze l te gen ti zòn nan pa t bon. Zòn nan pa t bon, Gaël. Woy, li t ap vin lakay lan. Li t ap vin desann lakay ou paske ou bèl. Wi, Gaël, e pa manti. Gaël, e pa aparans. E pa aparans, non. Silvouplè, Gaël, m gen kòb zanmi, m pa ka gen pa di sa. Silvouplè, m mande w padon pou tout sa m te konn fè devan w yo. Jis lè l ale nan prizon, m pa renmen sa k ap pase non. Ou te byen, ou te nan geto tou? E se mwen ki te fè arete nèg ou an kounye a? Mwen konnen, Gaël, nou pa t ap fè m sa, Gaël. Madanm, ou wè moun sa w vle pale m de li an, m vle wè kiyès ou di m wi. Men se yon moun, m pa kwè l ap vin lakay mwen ankò non. Pou m byen di w, si jan w esplike moun nan se konsa, se yon zanmi. Se yon moun fou li ye wi. Li fè arete mennaj mwen mete nan prizon. Jis paske ti nèg la nan brigad. M ka di nòmalman, m se sa ke w pa t bezwen an, sa w pa t vle tande an, sa w pa t vle konprann nan. E kounye a m se sa w p ap ka genyen an. Paske m pa pou ou. Non. Kòman? Èske m oblije gen yon lòt? M just aprann. Ok? M just aprann e answit m chwazi bay tèt mwen yon lòt misyon. M santi m byen jan m ye a. Bebe tande. Ou pa, sa pa gen okenn rapò ansanm avèk ke m se sa ke w pa t bezwen, kounya m se sa ke w pa ka gen. Why? Pa bliye, nan relasyon mwen menm ansanm avè w, m t ap goumen ansanm avèk yon pakèt moun pou m sove relasyon an. Imajine w si pou fwa ke ou pa t al fè erè sa, à vrai dire, nou pa t al fè erè sa. Ki erè m fè? Ou pa fè okenn erè. M pa remake sa non. Why? Ou, si tout fwa ke yon jou ou te menm panse pou te di konsa, ah cheri, ban m eksplike w tèl bagay fè tèl jan, ou panse m t ap janm. Lè mesye a, kòman mesye la, masisi a, vin parèt la, ou panse m t ap janm reyaji konsa? Non, pa di mesye a, di madanm mwen. Paske se pou sa w te ban mwen l. Toujou kenbe l. Cheri, m pa t gen lechwa non bebe. Yeah, ebyen ok, kontinye pa gen chwa. Ok bebe, ban m di w yon bagay. E Lovely ban m di w yon bagay. Tande. M pa, no, ou pa otorize pou manyen m. Ou ka pale. Sa k fè m pa ka manyen w? Ou pa ka manyen m. M pa vyann. Ou pa vyann non pou m manyen w? No, ou pa ka manyen m. Why? Yeah, m ap tande w pale. Ok. M vle w back. Ou vle m back? Yes. Dayè, banm anlve mo m vle back la, dayè, nou te jis gen yon ti bouch pa gou. Ou konsidere sa kòm yon bouch pa gou? Yes, yon bouch pa gou l te ye. Ok, mwen menm m konsidere l kòm yon ripti. Wi, alo? Bonswa, kòmandan Marc. Kòman w ye? Se Tina wi. Mph. M di w, pou enfòmasyon m m rele w la wi. M pa konn si m deranje w. Enhen. Oh. On moun m ap chèche. Enhen, on moun. Depi m gen kèk jou la m ap chèche l, m pa janm wè l. M al lakay li, mwen pa wè l. M al nan lopital, m ale nan mòg. M ap gade, m pa konn ki bò pou m chèche ankò. Sèlman m poko gade nan kèk prizon, kounye a e sa k fè m rele w, ou konn peyi a on jan tèt anba, m rele w pou te ka fè kèk tchèk, pou ta fè on verifikasyon pou mwen si m pa te ka jwenn li anndan an. M pa konnen si yo arete l, m pa konnen paske m chèche tout kote. An. Ok, w ap verifye sa pou mwen? M gen pwoblèm tou. Jis kounye a l bèl nan prizon wi. Gaël tanpri pa fè m sa non Gaël tanpri Kounye sèl ou menm gen kòm zanmi tanpri Gaël tanpri tanpri Gaël pa fè sa pa fè sa Gaël. M wè nèg geto te bon paske w te pran paw la pou yon bon. Li pa t janm montre l pa son bon. Wi Gaël Gaël tanpri. M pa di w jije nèg geto mal w ap pale yo mal poutan paw la soti nan geto. Pa repwoche m tanpri Gaël konprann mwen. Kou sè ti gason an la w imilye l. Wi, ou pa kòmanse trennen atè talè konsa. Gaël, m pa kapab silvouplè. Bon, ou bon mache toujou men m panse ou pa t ap ka vin la non. Gaël, tanpri. M panse ou pa t ap ka pile devan pòt la tèlman ou t ap vanse. Se ou m gen kòm zanmi, silvouplè. Se ou m gen kòm zanmi. Tanpri, Gaël, tanpri. Tanpri, Gaël, tanpri. Epitou, m debloke w wi. N ap pale pi souvan. Ou debloke m? N ap pale? Ah. Sa w panse si n ta soti dimanch? Soti dimanch? Oh, tan m limite epi tan m pa. Pa fè m sa, ou kòmanse enève m. Ou kòmanse enève m. Soti dimanch. Non, pa fè m sa. Pa wè ke m fè w vin la, pou w ap jwe sou feblès mwen. M pa janm fè sa. Epi kounye a w ap vin di m jwe sou feblès ou. W ap jis kreye yon tan. W ap jis kreye yon tan pou mwen. M pa enpòtan pou ou. Yo di w m se yon kreyatè alò. Èske w pa, èske m pa enpòtan pou ou? Ou toujou enpòtan wi, men pa jan w vle l la. Ok, m pa gen pwoblèm a sa. Yeah, pa jan w vle l la. Menm jan ou pran yo, ou pran san w, ou pran tan w, ou kreye tan pou w vin lakay mwen, pou nou diskite, pou nou pale, dayè m te byen vle w. Se konsa tou, w ap kreye yon tan pou nou soti. Wi, Zara l rele, Zara. Zara Pierre. Sa w di m la kòmandan? Li pa nan okenn lis menm menm menm? Sa m pral fè? Byen cheri, depi André pa lage wap byen viv. Epi kenbe kò w. Nan moun nan la ou konnen? Non. Kòman w fè di sa Gaëlle? Kòman w konsa w di sa ou menm? Men kenbe kò w non sè m. M pa ka mouri pou sa non. Men sèlman tout bagay pou w rete bò lage l bèl sinon wap cho. Anfèt, m panse ou tap ou tap di m ke nou pa ansanm paske ou te bliye di m ou te bliye di m li. Men m panse ke jès konpòtman ke w te afiche an te pale pou ou. E answit ou oze leve men w nan vizaj mwen. Bagay fi pa janm fè m. Pa bliye bagay fi se madanm ou. Kisa? Madanm mwen? E poukisa ou pa konjige vèb sa o pase? Poukisa m pa konjige l o pase? Ou te. Non, mwen se madanm ou, m ap toujou madanm ou, le ou la konjige. Antouka, si se dòmi w ap dòmi, m swete w soti nan kochma w ye a. Li enpòtan. Right? Brèf. E, m ap, oh, pa fè m sa. Oh. E Zara m bezwen. Kiyès Zara sa a? Kiyès Zara? Konbyen fwa madam mwen di w mwen pa konnen moun sa ou di m nan? Ou pa konnen? Mwen pa konnen. Wè jodi a w ap resi konnen si w pa konnen. Madam mwen. Paske wè Zara, m chache tout kote. M chache nan lopital, nan mòg, tout kote, tout kay m m te ka jwenn Zara m pa jwenn. E sa vle di pa la? E avè w li te fè dènye fè diskisyon. Depi aprè w fin fè diskisyon avè l la, m pa janm tande Zara ankò. Sa vle di ou konsyan yon bagay de mwen menm? Ou wè m sanble a yon moun ki ka fè l yon bagay mal? Si w ka fè l yon bagay mal, depi aprè sa, sa sa vle di? Madam, chache konnen si l pa t nan pwoblèm avèk lòt moun, tande. Ki lòt moun? Zara pa konn nan kont ansanm avèk moun non. Ki lòt moun? Madam, silvouplè, èske ou wè vizaj mwen make vizaj kriminèl? Yo pa make nan figi moun non. Kriminèl pa make nan figi moun. Ou wè m sanble a moun ki ka fè sa? Antouka, ban m Zara, ban m, wè se ou menm ki ka ban m esplikasyon. Madam, silvouplè. Madam, tanpri, tanpri. Kòman tanpri a? Ou wè pwoblèm mwen gen la, m pa ka sipòte, m pa ka. Ou gen pwoblèm, ebyen ban m kot Zara ye, epi pwoblèm w ap fini. Silvouplè. Dezole. M gen anpil bagay pou m regle, ok? Bye. Gade jan m panse l ka fè stil sou mwen. Enben cheri, a nou de boubo. M pa ka gen yon pa gen okenn moun k ap gen pou touche m. Epi tou m nan pwoblèm. Vizaj pa make moun sa yo, lè w t ap fè zen avè l dènyèman an. Madam, ou t ap janm di, moun nan te kareman, moun nan vin kote m, se fanm mwen ye, m pa konnen, m pa konn pran femèl, moun nan vin kote m l ap pale ansanm avè m, mwen klase l. Ou klase l depi lane? Se klase m. Ou klase l epi depi aprè w fin klase l la m pa janm tande l ankò. Pati, ala pati menm gen tan, pati menm.